Since you claim you're from Haiti, who's Haiti's national hero? Oh, I know. Who is it? Exactly. You don't even know who it is. But I do, though. So who is it? Exactly. You don't even know your own background. Girl, stop playing. And go learn your history. Oh, I know she's playing. I do know my history. I just kind of forgot, though. Hey, huh? Oh oh. Sa w gen la, Doni? Poukisa w move konsa? Well, Pa fè m sòt, Doni. Pale kreyòl ban mwen. M pa nan tout anglè sa yo avè w. Timoun yo nan lekòl la mande mwen kiyès Haitian hero. Vini, pitit mwen. Vin chita sou manmi. Come. Ebyen, pitit fi m, pou tout Ayisyen, ewo nasyonal nou se Jean Jacques Dessalines. Se ewo mondyal tout ti pèp nwa, pa sèlman Ayisyen. Se li menm ki retire tout ti nèg nwa nan esklavaj, tout moun swiv li, nou ede lòt peyi pran endepandans. Se Jean Jacques Dessalines. Towo sa a, se lidè tout ti nèg nwa. Ok manman, m pa bliye. Ok. Mezanmi zanmi lakay mwen yo, an nou pa bliye zansèt yo, spesyalman Jean Jacques Dessalines ki se ewo nasyonal nou, se li menm ki te batay ak zansèt yo pou nou te pran endepandans. Ann sonje li, ann onore li e non sèlman sa, li ede lòt peyi pran endepandans yo tou. An nou pa krache sou sa pou nou bliye dat endepandans nou, pou nou pa onore Desalin ansanm ak zansèt yo. Ayibobo.